Hey guys, byenvini sou chanèl Boneta TV. So, sa se yon ti esèy ke n ap fè pou nou wè èske nou ka poste videyo pou semèn nan. So, nou gen ide pou nou poste videyo, nou pral pale de Canon 5D Mark IV avèk lens 24 to 105 mm lens. Èske yon moun ki se yon fotograf kapab envesti nan lens sa? Èske lens sa sharp enough? So, èske yon moun kapab, èske yon moun bezwen yon lens konsa pou fè photoshoot avèk headshot? Èske ou kapab, èske l vrèman bon nan low light quality? So, gen yon bann bagay ke nou pral pale. So, menm jan ke m toujou di, se pa expensive kamera k ap fè w parèt bèl, se jan ke w pral itilize l lan ki pral fè w parèt bèl. Se lavi moun bege pa fasil. Ok? So, ou kapab gen yon kamera ki vann 4, 5 mil dola nan men w, epi yon moun ki gen yon kamera 300 dola, pi bèl videyo pase w, oubyen pi bèl foto pase w. So, sa depan de ki taktik ke ou itilize pou fè videyo ke ou pral pwodui yo. Tankou mwen menm, so m toujou ap poste sa nan tout kominote. Gen moun ki toujou ap di m sa ke, hey, you know what, m wè w gon bèl kamera. So mwen menm, m gen dwa gen posiblite an pou m achte l, men ou menm, li pa vrèman, like, recommend pou achte yon bagay ki chè. So se pa bagay chè ki pral fè w fè videyo bèl, se jan ke ou itilize l lan. Ou kapab gen yon light ki vann 300 dola, epi yon moun ki gen yon ti light bulb, shoote pi bèl bagay pase w. So se sa, nou pral pale, gen yon bann bagay ke nou pral poste sou chanèl lan. M konseye w pou abòne, koz nou gen yon bann chanjman ke nou pral poste. Nou gen yon bann lòt ti bagay ke nou pral kreye pou nou menm. Tankou n ap viv New York, so ou menm ki ta renmen wè vil New York, so nou pral kreye vlog pou ou menm, gen yon bann bagay ke nou pral kreye pou nou. Nou pa pral pale sèlman de mic, de kamera, lenses, light, you know, table stuff, you know, screen. Nou pa pral sèlman pale de bagay sa yo, but gen yon bann bagay ke nou pral kòmanse kreye pou menm. Tankou ou menm ki ta renmen fè vlog, kòman pou fè vlog, kòman pou shoote vlog, kijan pou kreye yon story, ou menm ki ta gen yon ti story ou ta renmen pataje avèk moun ki sou entènèt lan. So, pa bliye, entènèt lan nan moman an, se pi gwo pwomotè ke m ka di. So, ou menm ki gon biznis, ou menm ki ap regle yon bagay. So, Facebook, Instagram, Twitter, bon, m pa pral konsidere Twitter pou m, paske e pa, nan sistèm pa nou an, an Ayiti, nou pa tèlman itilize Twitter vrèman. So, nou plis, like, nou plis use Facebook. So, majorite nan nou ki, bon, k ap viv an Ayiti. So, nou konnen peyi nou vrèman, you know, mal nan moman, you know, pa gen kouran. So, tout lòt peyi ap fè avansman, but nou menm, nou jis ap fè bak. So, nou pa konn kilè, bon, n ap priye Bondye kilè nou pral fè yon lòt jan. Men, nou pral pale de yon bann bagay. Nou gen ide pou nou chanje, tankou jan nou konn fè videyo yo. So, nou gen ide chanje, tankou, like, long, videyo long yo. So, nou pral fè videyo ki vrèman short, like, 1 minute, 2 minutes. So, nou gen yon bann bagay ke nou pral kreye. Ti videyo ki fasil. So, mèsi avèk tout moun ki toujou ap pataje content nou yo. Bon, gon videyo ke m te fè sou bagay timoun nan. Mezanmi, gade videyo an ankò avan ke n ap rele m pou nou di m ke nou pa konprann. So, n ap toujou fè stil videyo sa yo, men gen lòt chanjman ke nou pral pote ou menm pou enjoy. So, nou pa ta renmen lè nou poste yon content pou ap pran ane ladan. So, jis, nou pral nèke jump nan sa ke nou pral montre an. So, gen yon bann pale ke nou pral chanje, gen jan nou te konn kòmanse. So, se sa k bèl lan. Yon moun ki bezwen fè YouTube, so fòk ou gade pwòp tèt ou, pou wè videyo ke ou te konn rekòde avan yo kòman yo ye. So, se sa yo pral fè w konnen ki mistake ke ou te fè nan previous video. So, se sa k pral improve so next video ke ou pral fè. So, whatever video ke ou fè, kit li te jodi an, so sa ke w ap fè demen an, sipoze miyò ke sa ou te poste yè lan. So, se sa k rele mòd kolonèl. Nou bezwen yon update. So, se sa, nou vin reyalize ke, so, tout tan sa ke nou wè ke mwen pa poste yo, se tan ke mwen pran pou m ap regade videyo. Se pa pou di ke yo pa bon, men so, chak jou fòk ou tankou aprann new skills, fòk ou aprann new like, strategy. M manke pale anglè avè nou la. So, nou sipoze tankou kòmanse gade kisa nou te fè. So, nou sipoze tou konsidere yo kòm like, mistake. So, se sa k pral fè w kreye lòt bagay. Tankou fason w konn fè tranzisyon, fason w konn, you know, moute background music lan, fason ke ou konn mete color grading nan. So, tout sa yo, yo bon, but ou sipoze kòmanse fè better, 'cause I know, like, you guys need to do better. So, gen anpil moun ki m wè nan YouTube lan, franchman, se pa kamera ke yo pa gen, but se konnen kòman pou yo itilize kamera. So, shout out pou moun k ap fè feyton yo. Gen anpil moun k ap fè feyton ke. kèk fwa m konn pran tan m pou mwen gade. So, lefèt ke mwen nan domèn, you know, montaj, you know, camera, equipment, so, whatever sa ke m ap gade, mwen toujou al gade pou m wè kijan moun nan fè tranzisyon an, kòman moun nan filme bagay lan, kijan ke li pran angles yo. So, now, so gen anpil moun ki gen equipment, but yo pa konn kijan pou itilize yo. So, mwen konsidere ke nou menm pou nou fè rechèch, pou nou tankou, si nou gon kamera, so toujou jwe avè l. Toujou, oubyen si nou gen sè, nou gen frè, pran yo, mete yo kanpe, shoote ti videyo pou wè kòman nou ka mete yon moun post, like, poste pou nou shoot yon bagay. So, oubyen, ou ka gon kamera 400 dola tou, w ap fè bèl bagay. Tankou lè w pran an Ayiti, gen yon bann moun ki bezwen fè piblisite. Gen lè w pran domèn feyton an, anpil moun bezwen kreye feyton. Men ou menm, si ou menm ou gon ti budget, ou ka achte yon kamera, de kamera, yon ti mic, ou ka fè yon bann bagay avè l. So, kòmanse pran sè w yo la, manman w, matant ou, mete yo chita, di manmi, hey, you know what, vin m ba l. M pral fè yon ti esè sou ou. So, esèy, fè practice make you do better. Kòman m ka di sa an kreyòl? So, si w pratike anpil, sa pral koz pou chanje. Oubyen, kòman m ka di sa? So, si w pratike anpil, sa pral fè w alèz avèk kamera, oubyen kijan pou shoot. Paske gen moun ki gen kamera ki pa konn sa pou yo fè avè l. Yo pa menm konn kijan pou yo mete white balance yo kòrèk. Yo pa konn kijan, si yo gon light, kòman pou yo match light lan avèk kamera. Gen bann ti bagay ki tou piti, but nou pa menm rann kont. So, se sa, mwen menm mwen la, malgre kèk fwa m konn santi ke m dekouraje lè m ap fè yon post, m konn di kyèt, you know what, valè tan ke m pran nan yon post pou m poste l epi pa gen moun ki gade l. So, lè w pran egzanp, pa egzanp, mwen menm se yon moun ki trè bege, so, lavi moun bege pa fasil. Wè, m apèn bege la ankò. So, kounya, mwen, m pa pral koupe bege yo. So, m ap kite bege yo pou m wè èske gen moun k ap renmen. Paske lè m fè yon videyo, m fè anpil cut. So, gen yon bagay ke m di m pa renmen, m jis retire l. So, petèt si videyo an te 10 minit nan cut sèlman, li vin tounen 4 minit. Tèlman m ap cut bagay. So, sa m pral kite bege an. Men, m panse ke ou menm ki se yon kreyatè, yon moun ki vle fè YouTube, ou sipoze kreye nich ou. So, an anglè, you have to create your own niche. So, la, ou pral fè moun renmen sa ke w ap fè an. Pou fè moun renmen sa, lavi moun bege pa fasil. Si w vle moun renmen sa ke w ap fè an, fòk ou renmen sa ke w ap fè an. E pa yon moun ki jis wè yon lòt moun ap fè, epi ou menm pou w ap fè tou. Ou sipoze renmen egzakteman sa ke w ap fè an, mete tan w ladan, tankou mwen menm, I love camera. So, m konn nèk rete la, m pran laptop la, m ap gade sèlman kamera. M renmen machin, m jis ap gade machin. So, li pran tan pou tankou kreye yon bon bagay. So, yon moun ki pa alèz devan kamera, tankou mwen lè m t ap fèk kòmanse, so chita devan yon kamera pa t easy. So, lè m wè ke m chita, m ap pale avèk yon bagay ki pa menm ka reponn mwen menm, bon, li vrèman biza, vrèman, pou chita pou w ap gade yon lens. Li biza, ok? Ou jis chita, w ap gade yon lens kamera k ap pale. Ou pa menm wè moun k ap pale avè w la menm, ou jis chita. Li vrèman biza. So, si w pa pran tan w, si w pa pran san w pou abitye avè l, li biza. E lè yon moun ap rekòde tèt ou tou, mwen konsidere w pou gen yon monitor. So, pou gade tèt ou ki sipoze enough pou w kapab kontwole kamera a tou. Tankou mwen menm, kamera pa m nan, si yon moun ou pa gen yon kamera flip screen, ou kapab achte yon ti monitor. Oubyen, si w gen yon televizyon lakay ou, achte yon HDMI, kòman yo di sa an anglè? HDMI. So, konekte l avèk kamera a, avèk televizyon an, ansanm pou w wè tèt ou. Paske lè w wè tèt ou, ou vin gen plis motivasyon, ou vin plis konsantre. Men si w chita, ou pa yon moun ki konn pratike anpil, devan yon kamera, w ap pale, ou jis ap gade lens lan, bon, la, w ap twouve ke l trè biza, ou menm kounye a ou pral kòmanse dekouraje. So, lè ou menm ou pa fè anyen chita devan kamera, rekòde tèt ou.